Timoun, m pral prank Beatrice. Bagay li pa konnen. A tou moman m ap di sa, m di l m ka prank li, li di m e manti, m pral prank li. Rete pou wè. Beatrice tèlman renmen plede. Beatrice! M ba l ou. On chita m ba l ou. Ban m di w yon bagay. Papa m aprann ke menm lè w sot nan sou ti dòl la anlè a, ou vin la e ou konnen gon timoun nan kay la, ou pa janm lave men w. W al nan sou ti dòl la anba ou vin ou pa lave men w. Ou sot travay ou pa janm lave men w. Beatrice, èske w pa konnen gen maladi? Kiyès ki di sa? M konnen. Lè m enfòme m konnen paske se sa tou moman m ap rele dèyè w. Sa se san ijyèn li ye, ou pa gen ijyèn lakay ou. Hein? Ou pa gen ijyèn lakay ou non. David, ou pa la lè m sòti, èske ou la? Ou pa la lè m sòti? Kòman w fè konnen m pa lave men m? Ok, m pa la. Pa vre? M pa gen moun nan kay la? Kiyès? Lè m poze Ketya kesyon, Ketya di m li rele dèyè w malgre sa w fè pi mal. Ou konnen Ketya di e mwen menm ki, Ketya di e mwen menm ki pa, lè m sòti m pa lave men m. E ou menm ki pa lave men w. Malgre m achte tout bagay nan kay la pou n lave men w. Ou pa konnen gon kowonaviris deyò a? Bon, m pa la pou w verifye èske se verite Rouni di konsa. Nou toulède nan kay la, li pa nan kay la li menm? Li pa nan kay la? E Ketya ou di ki di w sa? Lè l vin la m ap mande. E pa ou k ap mande, se mwen k ap mande paske sa k fè sa m te di mwen menm m ap pale verite. Ban m di w yon bagay. Valè moun k ap mouri nan mond lan, ou pa konn sa? Si ou fè asmatik, rapidman ou mouri wi. Paske depi ou pran maladi sa, se yon maladi, ban m di w yon bagay, se pa Bondye ki di yon mo pou ou, de ou nabo mouri. Hein? Non, ban m di w yon bagay, ou gon timoun, tout maladi an, mande Dye padon ou pran l, e timoun nan li menm, ou p ap pwoteje l? Ki kote? Ketya e pa pawòl l ap fè, ou pa wè Ketya e bezwen l bezwen vin mete divizyon antre nou menm kote. Divizyon? No. Divizyon. Kote Ketya te Se chak jou wi, m ap di w sa, divizyon. Ou wè pwòpte, se tout bagay ou plede ou menm. Tout bagay ou plede. Wi, m konnen w ap di, w ap di sa. Depi w wè Ketya ni di w yon bagay ou kouri kwè ladan. Sa w vle di pa la? Sa w vle di pa la? Di m sa w vle di an. Hum? Depi Ketya vin di m yon bagay, e pwòpte, e pwòpte. Ah, men ok, ou bon pa t wè. Kòman fè Ketya ni di m yon bagay ou gentan kouri kwè ladan? Se nou toulède m rale zòrèy ou nan kay la. M ap di nou sa. Gon timoun, fò n fè plis pridans a timoun nan. Plis pridans a timoun nan paske sa k fè sa timoun nan nan kay la. A tou moman nenpòt ti bagay li menm li toujou mete men l nan bouch li. Lè nou manyen l, m di l lè n sot, lè w soti deyò, ou sot nan lari, lave men w. Ou sot nan soti deyò, lave men w. Ou kwaze ak yon zanmi, lave men w. Mwen di w sa, ak savon, ak klowòks, avèk bon anpil dlo pou pwòpte kò w. Ou fè pi mal. Dejo te ba ou, Ketya ni di w yon bagay konsa ou menm, Ketya ni di w yon bagay ou gentan kouri kwè nan pawòl Ketya. M pa konprann. E pou byen w y ap pale w wi, e pou byen w wi, pou pwòpte w wi. Hein? Chak jou m pale avè w, yon sèl bagay mwen di w, se yon sèl bagay m ap di w, lave men w, paske tout mond lan moun ap mouri, e pa nou k pou fè pridans. Sitou nou menm Ayisyen nou pa gen chans. Depi yo pale avè nou nan yon kote nou pa janm tande. Bon m di w David, lè anvan pou w pale avèk yon moun pou ba, fò w konnen, fò w te la oubyen pou w konnen enfòmasyon an byen. Ketya ni di yon bagay ou jis kwè. Kounya si e yon lòt bagay Ketya te di w, ou t ap kwè konsa tou? Kisa Ketya pral di m? Mwen menm si m voye zye sou ou depi avan m pati m wè sa w ap fè a. Pa bliye nou gon timoun. Timoun nan nan kay la n ap jere l. Si nou menm ki granmoun nou pa fè pridans la, e timoun piti an, anvan li ka met men nan bouch li. Mwen m ap tann Ketya vini pou m prezan sou m ap di Ketya sa. Pou m di Ketya, èske se pa li ki te di m konsa wi? E toutan l pale w pou sa. A bon, men Ketya. Bonswa. Sa k ap fèt? Ketya, ban m di w yon bagay. Men ki Beatrice la ap plede. Beatrice se kòmsi e dlo l benyen met atè. Beatrice di men manti lè l sot nan studio lan li toujou lave men l. Èske se vre? Wi, li pa lave men l vre. Li pa lave men l paske lè m pale ansanm avèk li, li di fòk li lave men l paske pitit lan nan kay la e nou menm ki pou jere l, yon timoun li ye, yon bebe li ye, li pa konn anyen. E nou menm ki pou jere l pou nou, pou li viv yon fason pou li pa pran maladi. Si ou menm ki granmoun lè ou soti, tankou mwen si w soti w al travay, oubyen w al achte yon bagay, lè w vini men bokit dlo a la nou mete savon, klowòks, pou lave men w ou pa fè l. E li menm kiyès ki pa fè l? Ok, kilè ou wè m pa janm fè bagay sa? Kilè? Chak jou ou pa fè l, chak jou Ketya m soti m pa fè l. Chak jou m soti m pa fè l. Men ou lave sèl lè w ap lave. E manti Ketya fè, ou manti tankou la, e manti fè wi. Manti, Men ou lave sèl lè w ap lave. Manti, m konnen travay ou. Ou ta di konsa ou p ap lave oubyen ou p ap lave E pa travay ou? Men ou mouye pa vre. Se travay ou menm. Travay ou menm wi. Ketya, m konnen depi Ketya di yon bagay dja ou konnen depi Ketya kisa? Se verite nou pale ou toujou Ki verite ou pale? Sa yon verite li ye? Kòman se yon verite? Verite ou pale? Fè manti sou moun. fè manti sou moun. Kòman e pa verite li ye? Maladi kowona pa gen manti ladan l non. Si m pa rele sou tèt ou la, nou nan kay la ansanm, si m pa rele sou ou, kiyès ki pral rele sou ou? Ou di se manti, ou di se manti li ye. Maladi kowona pa gen manti ladan l non. Tout moun ou tande k ap di e manti, e pran l poko pran yo wi. Tout moun ou tande k ap di konsa e manti, manti, maladi e manti an. E m konnen pran l poko pran. Anben kisa m pa timoun piti w ap vin fè manti sou mwen. Pa fè m bagay konsa non. Pa fè m bagay konsa. Ou pa timoun piti men m sipoze rele sou tèt ou. Enben timoun nan la, w pa tande? Menm pitit la nan kay la li menm. Menm pitit la nan kay la li menm. Kiyès se nou pou voye je l wi? Si ou pran l, w ap vin pote l ban mwen nan kay la tou. Kòman m pa fè pa pwoteje w la? M pral kite yon lòt moun pwoteje w, ou pa tande. Chak jou m ap di w sa. Anvan ke w pale avè w dlo nan je w. Anvan ke w pale avè w dlo nan je w. Kisa l te ye? Hein? Kisa l te ye? E pa chak jou m di w sa? Hein? Bay toutan n ap plede pran pòz bay, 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 to plede, plede, plede. Anben David, kwè nan Ketia, kwè nan Ketia, depi Ketia, kwè nan mwen, depi Hey! M prank medam yo. M fout prank nou, m pa di nou pa t ka prank nou. Ki prank sa? Ah, m prank nou. M pa di nou pa t ka prank nou, m fout prank nou. Jodi a e prank m t ap prank nou. W ap gentan prank nou. Di mwen, e prank m ap, e prank y ap prank mwen. Ah, m pa prank ou? Ki kote prank la? Depi ou bezwen fè yon diskisyon mwen avèk. Men, eh, sa sa ye, e pa prank m prank ou la, sa pa kamera? Sa pa kamera? Ah, m te di nou m ap prank nou, m te di sa, m pa di nou sa? Enben m pi bon prank nou. M prank ou. Nou, yo prank nou toulède, yo prank nou toulède. Fim kiyès? Fim David. Ah, la se pa.